Demen si Dye vle, mwen konnen yo pral jwe nan tèt ou pou yo di w pa leve tèt ou gade anlè, e answit yo ka fè w pè avèk on pakèt vye koze. Tande sa, solèy la ap boulvèse demen zòn midi 26. Solèy la ap fon ti fèmen kò li demen 14 oktòb 2023. Depi bò midi 26 konsa pou rive jouk 3 zè 43 yo konsa. Daprè sa biwo pwoteksyon sivil anonse. Se sa yo rele eklips solèy, sa vle di l ap rete konsa gwo midi epi w wè l vle fè nwa tankou w ta di li nan 6 zè nan aswè. Piga w pè, piga w kite moun di w se lafen dimonn. Piga w kite moun di w se mouri tout moun pral mouri. Manti! Eklips solèy egziste depi lè ti konkonm t ap goumen ak berejèn. Kou l ka trè so, kou l ka trè solèy la ap tounen kale je l toulimen. Èske ou tande? Pataje l sou kont pa w pou plis moun konnen pou yo pa panike. Gwo fè nwa nan jounen men l ap fè klète avan l 4 è. Sonje sa. Donk pa panike, pataje videyo sa e pou moun ka gentan okouran pou yo pa panike demen si Dye ve e pou moun pa jwe nan tèt yo. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo.